nou menm ki pwodui dokiman sa a, epi pou ke bay peyi a yon solisyon, pou peyi a jwenn yon solisyon. Yo prefere, yo menm, yo prefere chita pale anpil, fè yon seri de bagay, epi wè kòman yo menm yo ka redi dra a vin sou yo. Kisa ki te nan dokiman an? Dokiman kisa l ye? Se dokiman, se dokiman pou ke moun yo fè yon konpwomi pou yo dote peyi a. Se yon pwopozisyon pou yon konpwomi ayisyen. Sa yo rele solisyon alayisyèn nan. Kisa k gen aprè? Ou wè konpwomi pou yon chanjman reyèl. Men konpwomi pou yon chanjman reyèl la, se sa yo rele tranzisyon de ripti la. Epi se, kisa l ye? Se konpwomi pou yon gouvènman tranzisyon fyab e rapid. Ki vle di, nou atann e nou konnen ke akò p ap ka reyalize bagay la pou kont li. Sa vle di, l p ap ka solisyone peyi a pou kont li ak pwoblèm ki gen la. M pa bezwen pale nou de kesyon akò 11 septanm, ki la deja men ki p ap regle anyen, ki la deja ke ensekirite a rete menm jan, ki la deja kidnapin nan vin ogmante, ki la deja ki pa ka konble anyen nan atant popilasyon an kòm sa l te genyen kòm revandikasyon pou ke pèp la omwen ta menm jwenn youn nan revandikasyon l ki ta swa aplike oubyen ta jwenn solisyon. Yon gouvènman, yon konpwomi pou yon tranzisyon, yon konpwomi pou yon gouvènman de tranzisyon fyab e rapid. Nou konnen Challenger, eksplike nou poukisa nou oblije vin avèk li. Challenger Popilè pa siyen akò 11 septanm. Challenger Popilè anndan sektè demokratik. Sektè demokratik siyen yon akò, se nòmal, se nòmal pou ke, se nòmal pou ke Challenger Popilè mache nan lojik sektè a. Men pandan n mache nan lojik la tou, sa pa vle di ke tou nou pral aksepte peyi a tonbe nan yon tchouboum. Sa vle di, menm sektè a pa siyen yon akò pou ke peyi a efondre. Sektè a pa siyen akò pou ke aplikasyon, pou ke revandikasyon pèp la pa aplike. Sektè a pa siyen akò pou ke sa nou menm nou t ap pale ki se chanjman reyèl la pou l pa fèt. Nou siyen akò, se pa sektè demokratik pa siyen akò pou kòmsi moun yo pa de movèz fwa. Moun yo te siyen yon akò pou yo te retire peyi a nan sa l ye a, fò n dakò ke se sa l ye. Si gen moun de movèz fwa, tankou swadizan ki pa respekte sa k gen nan akò a, se nòmal pou ke nou wè sa nou te bezwen kòm solisyon, li poko ka rezoud, pou ke tout moun yo met tèt yo ansanm. Paske jodi a pa gen moun ki kapab rezoud pwoblèm sa Ayiti genyen la, literalman, pwòp li menm sèl li menm. Se sa k fè, nou di moun yo, li enpòtan pou ke yo menm, yo met tèt yo ansanm. E, nan sans ke n ap pale la a, nan jou k ap vini la yo, n ap bay avèk moun sa yo. Si yo pa chita ansanm, nou pa, nou vle pale de akò 11 septanm. Nou vle pale de akò Montana. Nou vle pale de akò PEN, nou vle pale de akò lari, dyaspora. Si yo pa chita ansanm pou yo fè yon konpwomi, pou yo bay peyi a yon gouvènman de tranzisyon fyab e rapid, m pa bezwen konn ki kote prezidan ap soti. Li soti nan PEN, m pa bezwen konnen. Li soti nan Montana, m pa bezwen konnen. Li soti nan 11 septanm, m pa bezwen konnen. Si yo pa chita ansanm pou yo bay peyi a yon solisyon, nou menm, pèp ayisyen an, nou menm Challenger Popilè, n ap oblije chwazi de non ansyen prezidan pou n bay pèp ayisyen an, de non nan ansyen prezidan n konnen n gen la yo pou n bay pèp ayisyen an, pou ke yo menm y a fè chwa youn nan de ansyen prezidan sa yo pou dirije peyi a. Paske nou p ap ka aksepte yon peyi ap efondre, yon akò fin siyen swa 11 septanm, Ariel Henry p ap regle anyen k serye. Ariel Henry pa ka bay sekirite, e kòmsi w vin santi ensekirite k gen la, se jwe l jwe an favè Ariel Henry paske li menm li pa konn kilè l ap remèt bay pouvwa a. Men pèp ayisyen an li menm, lè l bezwen peyi l mache, li pa bezwen konn kiyès ou ye, kiyès ou pa ye, l ap mache sou ou. E fò n di, iltimatòm sa a, nou bay 5 jou fran avèk moun sa yo, Akò Montana, Akò Penn, Akò 11 septanm, Akò lari a, dyaspora pou yo chita ansanm pou yo fè yon konpwomi, yon konpwomi pou gen yon gouvènman tranzisyon fyab e rapid. Si yo pa fè sa, nou menm n ap chwazi 2 non, 2 ansyen prezidan, epi n ap gen pou n kominike laprès non ansyen prezidan sa yo aprè 5 jou fran an, si yo pa gentan chita pou yo jwenn solisyon antre yo, n ap chwazi 2 ansyen prezidan, epi nou menm pou n remèt popilasyon, popilasyon a fè chwa antre yo, epi pou yo wè kiyès moun ladan yo k ap chwazi. Sonde. Espesyalman Chandmas. Espesyalman Chandmas, nou menm, n ap kanpe. N ap leve kanpe, n ap batay, n ap fè tout sa n te konn fè. Paske jodi a, tout sa pèp la t ap atann, swadizan yo di ki te anndan akò 11 septanm, youn pa konble. Gade pou wè, ou pa wè vin gen plis ensekirite? Ou pa wè vin gen plis gang jodi a? Ou pa wè bagay yo vin miltipliye tout kote? Ebyen, lojikman, si l konsa, èske m oblije chita ap gade, m oblije kwaze de bwa m pandan peyi a ap fini? Sa nou di tèt nou antanke.